Sa k gen la, sa k gen la ti mesye, jodi an m pote yon nouvo videyo pou nou. Kòm n ap gade la ti mesye, so sa fè yon bon ti kout tan m pa janm post videyo, so sorry ti mesye, poutèt tan etc. So kèk ti pwoblèm bagay sa yo m pa t ka post videyo ti mesye. Men m pwomèt nou ti mesye m back. M back ti mesye, m back, m back pou bon sèt fwa si paske nou back avèk yon gid ti mesye. Kounye a nou kreye yon lòt gid ti mesye. E pa Warzone, e pa Zanj 4 pat ti mesye. Gid sa a nou kreye l ap tou rete la ti mesye kòm gid ofisyèl nèt paske nou pap janm retire gid sa a, l ap tou rete. Gid lan rele Tarzan ti mesye. Nenpòt nèg, n ap kite ID gid lan la ti mesye pou nèg vin antre. N ap pran 15 premye nèg yo, tankou nou pa bezwen pase tès, ok ti mesye. 15 premye nèg yo p ap menm bezwen pase tès pou nou antre nan gid lan ti mesye. 15 premye nèg yo ap antre gratis, gratis. So, fè rapid, depi w jwenn ID an, al antre ID an epi voye demann. Epi nou menm n ap apwouve w ti mesye. Jan nou wè non m ye a, e konsa inisyal gid lan ye. So, m espere ti mesye, lè nou antre vini avèk tout gòm nou pou nou kapab mete inisyal lan. Epi pou n al fè lòbèy sou TikTok ti mesye, paske gid sa mesye, e li ki pral best gid ayisyen an ti mesye. So, n ap tann tout nèg nèt ti mesye, tout nèg nèt. So, depi ou fin wè m post videyo sa, pran ID an epi al mete l nan Free Fire epi pou voye demann pou nou. Epi nou menm n ap apwouve w, n ap aksepte w. Ok ti mesye, n ap aksepte w. Epi vin avèk tout gòm ou pou kapab mete inisyal lan ti mesye. Ok, vin avèk tout gòm nou pou nou kapab mete l. E pa fòs moun sa k gen nan gid lan, paske videyo sa m fè l anviwon kèk jou avan, ok, avan pou kounye a. So, gen plis moun nan gid lan. So, ti mesye, n ap tann tout nèg nèt, tout nèg nèt ti mesye. So, depi w fin gade videyo sa, moute sou Free Fire, epi voye demann pou w antre nan gid lan ti mesye. So, sorry si nou pa tande vwa m byen ti mesye, se ke m pral antre lakay mwen la, e sa k fè nou yon ti jan tande vwa m avèk van. So, m pral edit videyo a, etc. pou nou kapab wè l. Pa bliye tou ti mesye, kite ID nou nan kòmantè an tou. M ap voye demann ami pou nou ti mesye.